Pèsi se yon bagay tou natirèlman ki se yon, ki dezentoksike moun. Men nou konn itilize l tou lè n ap fè beny devenn, paske menm jan ke li detox anndan vant moun nan, li netwaye anndan vant moun nan, se menm jan an tou lè w ap benyen moun nan, ou mete li avèk aransèl avèk tout lòt engredyan yo, otomatikman ou vide li sou moun nan, li gen tandans netwaye moun nan tou. Netwaye deyò kò an. Donk, si yon moun ou gen pyè nan ren, oubyen ou bezwen pèdi pwa, ou kapab toujou eseye fè yon ti te pèsi. Lè ke ou byen bouyi pèsi a, ou kite li redwi, apre sa ou prije yon ti sitwon ladan li, ou bwè l tyèd. Se yon bagay ki dezentoksike vant moun, sitou moun ki renmen gonfle lè yo manje ta le soir. Nou kapab pran ti te sa, lè nou fin manje, jis pou kapab ede nou fè dijesyon, epi netwaye entesten nou. Men yon lòt bagay ankò ke nou kapab fè avèk pèsi, tankou medam ki poko vle ansent yo, sa moun sa yo, moun asire laplipa nou se ipokrit yo ye. Wi, se rad lòt manbo vin vye vre. Wi, lòt bagay ke nou kapab fè ankò avèk pèsi, gen moun ki konn bouyi li, yo fè twalèt de ba yo avè li, li bon kont enfeksyon. Men mwen, mwen pa twò konseye pou yo fè twalèt de ba avèk li, paske chak fanm gen yon teren diferan, gen moun li gen dwa fè l, li pa fè l anyen, epi yon lòt moun li menm li fè l, li ba li gratèl, li fè yon lòt bagay. Men si ou bwè l pito, ya, yo pa ka al goumen nan sèt la. Men si ou bwè l pito, li gen plis tandans pou netwaye w, lè sa ou kapab melanje li avèk fèy pwa kongo, ou mete 7 oubyen 3 grenn sèl ladan l. Epi ou bwè li tyèd. Mwen toujou konseye nou, tankou jan ke m ap di, nou toujou bwè te nou yo tyèd, paske lè nou bwè l tyèd la, li gen yon seri de pwopriyete ke li fè, li kòmanse travay depi nan gòj nou. Mwen pa di nou bwè l cho pou nou brile, men lè n ap bwè ti te nou, pran ti te a tyèd. Kijan n ap prepare li lè nou bezwen pou li pou li rive nan nivo enfeksyon vajinal ni pyè nan ren? Lè se pou pyè nan ren, n ap pran dlo kokoye, kokoye vèt. N ap pran dlo kokoye a, m konnen yon sèl kokoye ka pa ba nou sifizamman dlo, nou kapab achte yon 3 oubyen 7 kokoye. Toujou respekte yon chif mistik. Nou kapab fè li 3, 7 oubyen 21 kokoye. Nou pran dlo a, nou mete pèsi a bouyi nan dlo kokoye a. Lè nou fini, nou kapab ajoute fèy ki rele konkonm zonbi a avèk fèy langichat, fèy lougawou. Resèt sa yo, nou pran yo nou melanje l ansanm epi nou fè li tounen yon ti tas te pou nou bwè. Men sa, resèt mwen ba nou pou pyè nan ren an, nou pa ka bwè chak jou, nou kapab bwè li sèlman 2 fwa pa semèn. Bilolo King Sean. Thank you Lindia Pierre, I love you too. Se konsa pou nou kapab pou pyè nan ren an. Pou medam ki gen enfeksyon vajinal yo, n ap pran pèsi an, n ap melanje li avèk fèy pwa kongo, nou ka mete ti.